vwa a, ekriti pran odesi, nou kapab di l konsa. Donk, Voltaire, si n ap eseye pran definisyon sa a, nou kapab wè tout aspè kote sa ki genyen nan. Se PLOK, Platfòm Lidè Òganize, ke mwen menm se direktè li nan vil Okap, ki lanse aktivite sa ki se yon konferans ke n ap fè sou l'importance de l'écriture dans la vie professionnelle. Etan done ke se yon ansanm delèv de tèminal ki prale nan inivèsite, ki pral antame yon vi pwofesyonèl trè byento, nou vle kòmanse travay avèk yo pou yo konnen kòman yo kapab itil peyi a e pou yo konnen ke se pa sèlman nan pale, se pa sèlman nan fè deba, men yo kapab ekri pou yo di sa yo santi, yo kapab ekri tou pou fè pase revandikasyon ke yo genyen e ke ekriti lan li menm li kapab ede yo valorize tèt yo epi valorize ansanm de kilti ki genyen nan vil Okap Ayisyen. Se entèvenan yo se Gatly Chéry, nou ta sipoze gen Elbo Calix ki an Frans ki pa kapab rantre jodi a, epi Fils-Aimé Lorvensky ki se etidyan an dwa nan inivèsite Rivyè. Bon, wi, li kapab pote yon ansanm de fouch pou etidyan yo. Kòman? Se lòske yo kòmanse konprann ke atravè ekriti lan, yo kapab vann tèt yo o nivo entènasyonal, jan Elbo Calix fè l, jan Dany Laferrière fè l, jan yon ansanm de moun fè l, yo menm yo kapab fè l tou. Mwen menm kòm yon ekriven ki sou echèl nasyonal la e trè byento k ap entènasyonal, e antanke diplomat, m wè l lòske m ap etidye, m ap konprann yon ansanm de bagay ke ansyen yo t ap di e jodi a ki la toujou, e si yo te sèlman di l nan pale, nou pa t ap ka konprann reyalite a. Alò, se nan pèspektiv sa ke n ap envite yo pou yo konprann ki enpòtans sa gen lòske yo. E aktyèlman la, nou genyen Kay Frè ki la, nou genyen Kolèj Bèl Anjlo, nou genyen Kolèj Sentespri ki la, nou genyen Alexandre Dumas Fils e anpil lòt lekòl tankou Mè 23 la tou, e san konte lòt yo. Bon, nou te fè envitasyon a 26 lekòl, men aktyèlman nou genyen sèlman 10 oubyen 12 lekòl ki reponn nou avèk 5 elèv pa lekòl. PLOK se yon platfòm ki la kote ke nou regwoupe jèn lidè, nou wè jèn nan li gen kapasite pou li fè yon bagay, nou envite l vini nan nenpòt domèn ke l te ye, ke l te komès, ke l te ekriti, literati, nenpòt sa l ye a, nou envite l vini nan PLOK, nou travay ansanm e mete yon ansanm daktivite tankou pèspektiv sa. Dènyèman, 8 oktòb, 9, 10, nou te fè yon ekskirsyon anndan vil Okap kote ke nou te fè sware du a tou avèk yon bal nan pou nou te komemore 201 an lanmò Wa Kristòf.